Kòman nou ye tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la, siw fèk tonbe sou videyo nou yo pa ezite abòne kounya, kite yon kòmantè kraze bouton like la. Paske m toujou fè videyo de tanzantan sou atis yo, m konnen kap enteresew. Nan videyo jodi a, m vin pale nou de yon rapè ki pwopoze 100 000 dola pou nenpòt moun ki ta touye 6 9 la. E 6 9 toujou ki des Bobby Shmurda ak Gucci Mane. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout detay. Jan nou tout konnen an, 6 9 se youn nan rapè ki atake anpil nèg nan game lan, sa koz vin gen plis rapè ki rayi l malgre sa yo poko janm fè l anyen, li di sa l vle sou rezo yo sou moun li vle. Ebyen ta sanble gon nèg ki resi fache pou bon nan moman. Misye son rapè ki soti Kawolin di Nò, misye rele Lil Murden, misye fè konnen li gen 100 000 dola pou nenpòt moun ki ta bat 6 9 la arive touye l. Wi, se sa misye pwopoze, sa vle di bagay yo pa gen jwèt ladann. Jou pase yo, Lil Murden te eksplike se ak antouraj 6 9 li ka pale tout bagay, men li menm 6 9 pa ka oze l vin pale yo avè l. E banm raple nou, pa twò lontan, 6 9 te al jwe yon pwogram nan eta kot misye ye a. Misye te fache, daprè li sa son derespektan, 6 9 pat gen dwa vin jwe nan eta kote l ye a. Sanble se sa ki koz misye menase 6 9 la. Nou pa konn si 6 9 ap deside poze apre deklarasyon sa, mwen menm pèsonèlman plizyè moun te di anpil bagay de 6 9, men jiskaprezan 6 9 ap vire tèt frèt. Ann tou travèse nan lòt news la byen rapid. DJ Akademiks te poste yon video kote Bobby Shmurda tap soti nan lebèl Jay-Z a, Roc Nation, ta sanble se yon kontra misye te sot siyen avèk lebèl la. Jan nou konnen an, Bobby Shmurda ak 6 9, nèg sa yo pa twò deal ansanm, koz yo di 6 9 son snitch, yo menm yo pa vire ak nèg ki snitch. Ebyen lè 6 9 te wè video a li te fè yon kòmantè men li pat tag oken moun ladan. 6 9 di yo pa renmen ni balanse ni kowopere ak lapolis, men yo siyen avèk lebèl Roc Nation nan. PDG a son fòmatè federal pou DEA. Fòk nou byen chwazi. 6 9 ap pale de Désiré Pérez, youn nan manb ki te kreye lebèl la, an 2019 li te vin PDG, manzè te jwenn padon liberasyon nan men Donald Trump menm lè avèk Kodak Black. Désiré te kondane pou afè dwòg an 94, pou l te ka soti nan prizon an li te oblije balanse tout moun ki te avè l yo, pèn li te desann a sèlman 5 an prizon. Men Donald Trump vin efase tout kazye manzè. Sa vle di, manzè vin pwòp, san oken dosye, se kòmsi manzè pat janm konn sa ki rele prizon an. Ebyen se sa k koz 6 9 te fè kòmantè sa nan yon sans pou l fè Bobby konprann se avèk yon snitch li annafè a. 6 9 te tou fon rive sou Gucci Mane tou. Nou konnen Pouche si siyen ak lebèl misye a nan moman misye nan prizon, klike nan tit anlè a pou w ka al gade pou ki rezon. Rezon ki fè 6 9 frape Gucci Mane lan se paske ni li ak lebèl li a, yo pa di anyen sou dosye arestasyon Pouche Sti a. Gucci rete rien n'était kòmsi pa gen anyen ki te pase, li pa sousye de Pouche Sti. 6 9 te di, yo vòlè lajan nèg ou a nan klèb la pandan pwogram lan, tèt li cho epi l rale yon zam devan kamera, kounya la manman l pèdi 2 pitit gason. Youn mouri men lòt la nan prizon kounya. M ap mete l nan priyè m yo. Mwa ki sot pase a nou konnen Pouche Sti gen yon frè l ki mouri akoz de maladi kansè, se sa k koz 6 9 frape Gucci a paske li pa sousye de Pouche Sti ki nan prizon an e se avè l li siyen. Nou rive nan fen videyo a, se tout news sa nou te pote pou ou, like videyo sa si w te renmen l, abòne kounya si w poko fè sa, kite opinyon w nan yon kòmantè, randevou pou yon lòt videyo, babay tout moun, baw baw.